Kenaris se yon magazin ekonomik e finansye ki ann Ayiti depi 2020 e ki sou katriyèm edisyon avèk Kenari Annual Summit. Kenari Annual Summit se yon somè anyèl kote ke nou trete de sijè tankou edikasyon finansyè, enklizyon finansyè, finans e teknoloji, sa nou rele fintech, epi koperasyon e komès entènasyonal. Donk, se jan de sijè sa yo ke nou souvan trete. Sètèn fwa, li konn gen rapò avèk entrepreneuriat pour tous, kote ke n ap pwone l'entrepreneuriat au féminin, pèmèt ke klas ki pi vilnerab yo, yo menm yo pote dè zide inovatris e antrepreneryal. De lòt kote, li pa sèlman antreprenerya, men gen edikasyon finansyè lan tou, paske nou bezwen konn kisa lajan ye. Lajan pa yon sijè tabou, e edikasyon finansyè lan tou, nou ap pwone pou ke li antre nan cursus edikasyon nou yo lekòl, pou ke yo ansenye timoun nan kisa edikasyon finansyè ye, etsetera. Donk, an tou, se sa ke nou fè chak ane. Kenari soti nan yon lang yo pale ann End ki rele tamoul. Nan lang tamoul lan, Kenari vle di kanari. Kanari se yon vaz de tè an arjil ke nou souvan itilize. Men lontan, yo te konn itilize l pou mete sa yo rele jar. Sa vle di, an dòt tèm, se yon rezèv de richès. E Kenari kòm yon magazin ekonomik e finansye, nou gen non an ki senbolize rezèv la. Rezèv la nan kesyon demokratize enfòmasyon finansyè. Pa egzanp, jodi an, si w gen yon etidyan ki ap fè yon devwa, si w mande l chif dafè yon bank, li p ap ka ba li l. Si w al bay yon bagay estimatif. Si w di konbyen aksyonè tèl enstitisyon gen, yo p ap ka ba li l. Paske enstitisyon finansyè yo pa egziste. Gon lòt bagay ankò k pa egziste. Nou pa gen mache bousyè ann Ayiti. Gon lòt bagay ankò k pa egziste. Regilarizasyon kesyon e teknoloji an pa fèt ann Ayiti. Se ki vini l pou yon pakèt kòb li ale, pa gen pèsonn kote w ka rele l. Pa gen okenn kote w ka rele l, paske nou pa gen anyen ki regilarize finans e teknoloji, ekonomi ann Ayiti. Sa vin koz ke nou oblije ap trete sijè sa yo, entèpele yon ansanm de moun nan sosyete a ki dwe libere mache a. Paske devlopman yon peyi, li pa oblije fè wout, fè sesi, fè sela. Pou wout lan fèt, fòk gen dè antrepriz ki ap vini dè enfrastrikti modèn, ki ap vini avèk dè ide inovatris, k ap pote plizyè lòt ide nouvèl. De se fè, Kenari a, li pa sèlman yon magazin ki ap travay sou kesyon ekonomi e finans, se kòmsi se yon estrikti ki ap demokratize les informations financières et économiques dans le pays. Jodi an la, nou gen mil konbyen moun, se yon eksplwa. Mwen menm, pandan y ap kantone im nasyonal la, dlo kouri nan zye m paske m pa t atann a sa. So. Atant aktivite a, li pou nou konble pa rapò ansanm avèk konjonkti aktyèl ke Ayiti ap travèse, deplasman masif, pa dans les quartiers populaires uniquement, il y a Tabarre, il y a Pétion-Ville, il y a Kenskòf. Donk, tout Ayiti ap kouri. Donk, e jèn yo swaf sa, jèn yo fè le meilleur de yo pou yo deplase vini nan aktivite a. Je crois que c'est une activité très alléchante. Nou idantifye yon pwoblèm ke jèn yo ap konfwonte, ki se yon ti pwoblèm d'éducation, d'instruction sur la finance, e an Ayiti tou, nou trè lwen oubyen nou pa konnen ki benefis fintech genyen, etsetera. Se pou sa maten an nou te vle fè fòmasyon sa oubyen somè sa pou nou pale de la fintech, finans, kowoperasyon entènasyonal, paske jèn antreprenè yo bezwen sa e Ayiti bezwen plis jèn antreprenè pou entegre oubyen envesti anndan peyi a, paske peyi a sanse pa genyen antrepriz vrèman. Donk ann Ayiti nou gen potansyalite yo, nou genyen moun ki kapab yo. Donk je ne sais pas si se inikman posiblite a oubyen posiblite e enstriksyon ke yo pa genyen. Nou menm bò kote pa nou, sa nou ka fè a ki lye vrèman avèk enstriksyon, nou ba yo l maten an, se sa k fè nou vin avèk gran somè sa ki pale de kowoperasyon entènasyonal, finans e fintech. M panse ke atant lan konble paske on a réuni plus de 1050 jeunes nan yon espas pandan yon sikonstans konsa, il fallait être satisfait quand même. E ki mesaj w ap lanse la pou lòt jèn yo ki pa t gen chans patisipe men ki pral wè entèvyou sa a, ki mesaj w ap kite pou yo? Mesaj mwen vle lanse ak tout jèn yo, mwen vle di jèn yo, vous êtes forts, vous êtes capables, vous avez le potentiel. E malgre tout sa k ap pase nan peyi a, mwen vle tout jèn yo konnen ke eprèv sa yo, yo adapte ansanm avèk potansyèl yo. Pa kanpe, pa fè bak, kontinye avanse. Mwen menm mwen sibi deplasman plis ke 2 a 3 fwa pratikman. Donk, je n'arrête pas, je continue. E se sa k fè maten an la, mwen menm ansanm avèk Kenari, mete la plis de 1150 jèn nan yon espas k ap tande moun serye, k ap tande moun k ap konseye yo, k ap tande moun k ap fòme yo. Donk, tout eprèv n ap sibi Ayiti yo la, m sipoze ke yo adapte avèk potansyèl nou. So, pa kanpe, on avance.